Mesye, depi talè a, mesye, n ap mache la, mesye. Tout gran mesye pou m gen yon elefan, baz. Sa ou fè elefan menm? Nou mache a pye twòp. M ap monte dèyè elefan, pa gen anyen fè. W ap jwenn youn nan makèt la, papa. Baz, ou mèt mete m sou nen l. W ap monte sou nen l. Mwen vwazin nan t ap vann youn nan boutik la anba. Yon elefan? Wi. Konbyen kòb menn? M ap fout achte youn monchè, m soufri twòp menn, m mache a pye twòp menn. Mesye, ye se pa sa w te di nou non Senyè, kote w pa t pase konsa. M ap fout gade. E pa talè a misye ap pale avè nou la nan wout la misye gentan fou. An m fou? Nou pa fout wè ap fè ya fout fou ditou. Ou di w pa fou. Mesye, ann bay peyi a di. Ann di nou bagay. Nan ki sans li di a? Mesye a frè m, nou konnen m nou kou. A Petyonvil, a Liverpool. Nan kapital Petyonvil la bann enbesil nèg sòt, idyo. Anben pale non frè m. Kounye a la, lè m rive Jeral, m achte yon koka. Pou 50 goud, grenn linite. Grenn linite 50 goud. Grenn linite 50 goud. M pa konn konbyen yo vann dizèn nan. Dizèn nan, m pa konnen. Lè m achte koka, m pran l. Bon, menm pran yon gòje, m mete l bò bay sa. Koko, ki sot kote l soti pran koka l lase bòt li avè l. Sa w fè l menn? M konn ou gwo nèg. Mesye, pa poko poze m kesyon. Lè m sonje granpapa m, Bwa Kana Garik. M sonje grandfather m, Guayonex, e an dènye lye, m sonje granpè m, Toussaint Louverture. Mesye, m di m pral moutre misye de quoi il est capable. De quoi tu es capable. M rive sou misye, m fon taekwondo. Tonnè kraze m mesye, misye gentan fin bwè tout koka l gen plis enèji ke mwen. Li fout mwen kout pwen nan femi mwen. Voup! Femi. Gade tenten. Sa e femi li rele baz. Kòman li rele? Femi wi bann bon m te konn di nou etidye jewografi nou nan fè makak. Jewografi wi. Nan jewografi m ap jwenn femi an. Mesye, jiska prezan esofaj m ap fè m mal. Gyèt. Ou te mesi de sa. E nou konnen nou sot kouri ankò, esofaj m ap fè m mal. Aben, baz, e pa sèl ou k konn jewografi tande. Aben men tibya baz. Pou on bagay, on bagay, on bagay, on vye bagay ou di. Baz, men tibya. W ap konn si e tibya l rele? Men tibya. Tibya. Men tibya. Men tibya baz. Epi tou, banm di nou sa, mwen menm sa ki fò la la pa ka rive m. Sa ki pa ka rive w la? Li pa ka rive m monchè. Bon mesye, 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 gade ti figi m byen pou m wè, n ap wè la ou pouf. Pouf. Nan ki peyi n mete m la mesye? Ottawa. Ottawa? E ou menm nan ki peyi ou mete m? Tawa o. Tawa o? Tawa o menm. An men baz e Dubai m ye frè. M pa nan bagay bwè bagay w ap. Men w avè nou la ou Dubai wi donk ou ka disparèt. Figi a pou gade. Baz, mwen renmen ti ji natirèl mwen m jere mesye. M pa ti soumen nou non. Ti ji seriz. Mesye m kopye seriz la mesye. L ap grennen seriz wi menn. Bon m avan m al lakay ou genlè t ap bwè ji a kachèt li sa fè ou pa lè m ap rele w la ou pa t reponn. Non ou pa bezwen ou pa kontinye bwè sa w ap bwè a. Mesye, depi a 13 an m plante yon pye seriz. Kounye a la m gen 17 an wi. Sa ka fè yon 6 mwa. Sa ka fè yon 6 mwa. Yon 6 mwa. 13 an, 17 an. 13 an, 17 an. Wi. Mesye, m pran l. Men, m plante l. Se te yon pye mal li te ye. Ok. Yo di m pye mal pa ka fè seriz. M oblije monte jous Bwa Vèna. Jous Bwa Vèna, nou konnen lakoloni bwa yo, tout bwa, tout bwa. Plen bwa la. W ap plen bwa, w ap jwenn bwa. Alèz. Mesye, m al achte yon femèl, m met bò kote l. Anojou l pa janm ban m seriz non. M achte pye mal la menn. M achte pye femèl la met bò kot mal la. Pou mal la ka monte l. A sa pou l grennen seriz ban mwen. Ok, ok. Tonnè woule m jiskaprezan l pa janm ban m seriz. M pa konn sa k pase l. Baz, ou wè sa misye di a, m te pran la, misye fè yon erè. Yo ka chatre pye mal la. Kòman chatre a? Yo retire boul grenn li. Retire boul grenn nan menn. Misye pa fò nan chimi non menn. Misye pa konn lè pye seriz gen boul grenn monchè. Mesye! E, jan w ap pwopoze Kleo la. E pa sa! M konnen manman m. Manman m pi gran deja. E li t fèm. E li t konn tout bagay. Li te fè yon ti tan deyò. Mesye, manman m sèmante, li di m konsa pye seriz la se pyè nan ren l genyen. Ki fè l pa ka fè pitit. Ou gen pou wè l al fè ji tamaren vide nan boul la. Chak jou wi, ji tomat, ji tamaren vide nan pye l wi. Ah, mwen fou baz. Yo chatre, yo chatre baz. M panse se pi gwo pwoblèm misye gen jan misye. Men m te sispèk manman m te sispèk li. Paske l toujou di m li pa vle anpil timoun nan kay la. Li pa vle. E sa k pa oh mesye. Mesye peyi a fout di vre. Men sa m ap di a. Peyi a fout di. Men pye seriz la manman m nan fè jete pitit tou. Ah, w ap konn jòj. Kèt! Kèt! Mesye m p ap ka rete. Kou a di. M al gade. Li ta manman m. Mwen di l ta ra. Manman m genlè chatre pye bagay la wi mesye. Woy! E mwen se li tou. Se mwen se li. Se nou se li. Se nou se li, l ap pran pòz sou l. Anben baz, kòb nou te di nou, nou ta, ou mache a pye twòp pa vre? Anben ann al dèyè elefan menm. M gon 25 goud. Ou gon 25 goud, m te wè yon dam ap bay li nan boutik la anba menm. Likidasyon, likidasyon pa dire. Yon lòt moun ka gentan pran l. Anben ann ale non baz. Non, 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 non.